Lizay tout moun, épi onè respè lasosyété nan lakou gratitid. Lakou gratitid ap akeyi semèn sa komémorasyon 77 lané Emmanuel Manno Charlemagne, kanmarad Manno, pi gran chansonye angaje Ayiti genyen nan syèk sa. 14 avril 1948 et 14 avril 2025, Manno ap gen 77 lané ané sa. É sé yon privilèj, yon onè pou Lakou Gratitid pou nou pasé yon semèn ap komémoré kokenn atis sa, kokenn chansonye angaje sa, kokenn pawolye sa, powèt sa, ki poté revandikasyon pèp la sou do l pandan plizyè deseni, pou n pa di plizyè ané, men pandan dè dizèn dané. Nou pap chwazi palé nou menm de Manno, n ap préféré kité sé li menm ki témwanyé de konpleksité moun ke l yé kòm chansonye, kòm militan angaje. Donk, nan édisyon sa a, n ap fè yon ti flach rapid pou nou di nou ke Manno grandi, sé vré, nan Pòtoprens, sou Gran Ri, nan Fò Senklè, men l té toujou gen pwoksimité avèk Kafou é l té gen pwoksimité avèk Léwogàn, paske manman l té moun Léwogàn. L ap rakonté sa yo li menm. Men nan flach n ap fè, n ap di nou, misyé gen yon diskografi ki trè rich. Gen de mizik li pa t gentan mété sou disk, men nan disk ke li té gentan pwodui yo, nou vlé palé de étap nan travay de libérasyon ke Manno t ap fè. Premyè étap la, sé premyè albòm li ki té soti an 1979 avèk Marco, ki té rélé Manno et Marco. Li pral pati pou premyè vèsyon egzil li an 1980, koté an 1982 li soti Konviksyon, ki sé youn nan gwo travay ki pral enpozé vizyon angajman l pou péyi l, pou pèp li. Li té pral kontinyé nan Kebèk avèk Fini les colonies, ki sé yon disk ke l té fè an fransè pou té pèmèt o Kebèk ke ni Kebekwa ni lòt pèp ki pa palé lang nou té konprann sans batay nou. Li té pral soti tou òganizasyon mondyal yo. É touswit lè l retounen ann Ayiti, li té pral mété sou pyé Koral Konbit Kalfou, koté ke li té fè anpil travay de sansibilizasyon nan mitan jenn 1986, 1987, jis a ané 90 yo, li té fè anpil, anpil travay. Manno té pral retounen ann egzil 1991, 1992 pou yon dezyèm vèsyon egzil. É lè l retounen, li té pral angaje l bokou plis nan politik. Nou konn lerès, li té majistra kapital la, li mennen yon gwo konba, men sa pa t anpeche ke l te sispann kontinye kreye, kontinye denonse enjistis sosyal. Men patikilyèman nan premyè edisyon an, nou kite se Manno k temwaye li menm tout sous ki fè ke li moun ke l ye a, paske nou pa vle pale de Manno Chalmay o pase. Kanmarad Manno rete vivan nan mitan nou. Men èske w te konnen, pa rapò a tout travay ke Lakou Gratitid te kòmanse pale de yo, travay ki fèt depi sou Dodòf Legout, an pasan pa Isaël Saé, Jazz des Jeunes, travay ki fèt avèk diferan mizisyen konpozitè ki adopte grenn siwèl e twoubadou. Men èske w te konnen ke Manno te gen aksè avèk tout gran konpozitè sa yo ki enfliyanse travay li kòm chansonye? Se li menm menm ki temwaye kòman Dòdòf Legwo enfliyanse l, kòman Anelus Cadet enfliyanse l, kòman Jazz des Jeunes enfliyanse l, kòman Nemours Jean Baptiste tou enfliyanse l, kòman Gérard Dupervil enfliyanse l. E sa enteresan pou wè kòman tout gran chantè, grann kreyatris atistik nan peryòd sa a te enfliyanse Manno e Manno te gen aksè a yo tout e l pale de yo tout. Li pale de Martha Jean-Claude, li pale de Lumane Casimir, li pale de Toto Bissainthe, de Ansy Derose. Tout atis sa yo enfliyanse Manno d'une manière ou d'une autre. E misye sitou di k premye enfliyans ke l genyen ki rantre nan tout nanm mizik li, se enfliyans rara. Li pa neglije e l pa wont di sa, ke l gon enfliyans mizik nan legliz katolik tou. Menm jan gran konpozitè, mizisyen ayisyen te enfliyanse Manno, Manno te enfliyanse tou pa de gran konpozitè ameriken. Li pale de tout sa nan temwayaj li. Sa enpòtan pou nou konnen ke lè nou vin gen yon pwodui final, kòm Manno Chalmay, ki kantite mizik ki travèse l. E sa sitou enpòtan de wè enpòtans veki nan katye kote ke l te grandi, enpòtans de tout brasaj mizik ki te genyen nan gran ri nan Fò Senklè, brasaj mizik ki te genyen nan Kafou nan peryòd li t ap grandi, brasaj mizik nan Leyogàn. Kòman sa k vin ba w Manno Chalmay jounen jodi a, se tout reyalite sa yo, e li di sa. Kidonk, pou premyè edisyon an, se sitou de tout enfliyans ki travèse Manno yo ke Manno li menm ap pale. Nou pral genyen petèt 3 ou 4 lòt edisyon nan semèn nan pou n komemore 77 lane Manno Chalmay. Sètènman, n ap pase sou travay ke l fè nan dis Manno e Marco, travay ki fèt nan dis Konviksyon, travay ki fèt nan Fini lè Koloni, Òganizasyon Mondyal, travay ki fèt nan Les Inédits e sitou tranch travay ki fèt nan koral Konbit Kalfou, menm si l pa t gentan vrèman anrejistre yon dis a koral la, men l reprann de mizik nan Lafimen, pa egzanp, sou dis Lafimen an nan Les Inédits, li reprann de mizik ke l te chante nan koral la, nan dis sa yo. Nou pa ka bliye non plis travay ke l te fè nan Tap Tap, restoran Tap Tap, kote ke li vrèman te gen yon ribrik pou resevwa moun chak jedi. E li te gen mak fabrik mizik tou ke l te chante nan Tap Tap. Nou vle di gratitid, nou p ap bliye sa paske nou wè ke youn nan gwo patnè ke Lakou Gratitid genyen, se Sidika. N ap toujou di Fanfan Voltaire, Frantz Voltaire, avèk Jean-François Chalut, gratitid. Lefèt ke yo te gentan chita avèk Manno, pou mwen se Manno li menm ki temwaye de pakou li, de ki travay lakou yo nan Fò Senklè, lakou yo nan Kafou, legliz katolik ki te enfliyanse l nan lekòl li, legzil li ki enfliyanse l tou. Tout kesyon sa yo, se gras a Sidika, Frantz Voltaire e Jean-François Chalut ki te gentan ranmase temwayaj sa yo pou pèmèt nou kenbe memwa Manno vivan. Ann sonje Manno Chalmay. Ann sonje volim kontribisyon l pote, non sèlman pou patrimwàn mizikal ayisyen an, men volim kontribisyon kòm pawolye li pote an lide pou nou travay pou refondasyon sosyal peyi sa a. Gratitid Manno Chalmay. Joseph Emmanuel Chalmay, batize Lopital Jeneral. M se pitit yon fanm ki pa aksidan parkou te Pòtoprens, paske se moun Leyogàn li ye, li menm, Eucharis Chalmay. Manman m se tankou lage m ba matant mwen. Mwen te konn ti lekòl, madanm trè, trè, trè relijye, men m leve nan chante, chante pasi, chante pala, chante ougan, madan Nènè pa dèyè a, manbo a. Men m te tou gon atirans vè bagay sa yo, seremoni an kòmanse yo plis pase si e nou swa e rèn yo. Men mwen m te plis renmen rara ak plezi, chante, kanaval. Son ke m ap tande dèyè lakay mwen, fenèt lakay mwen, e lantiraj la, se Dòdòf Legwo ki te ladan l. E manman m konn tout chante Dòdòf Legwo yo, ke depi anvan m al lekòl l ap chante yo. On aurait dit ke l te groupi kò Dòdòf Legwo. Se pa t menaj li. Donk, m elve nan yon kontèks de chante. De koral Kafrè a, a matant mwen k ap chante. Amade e Bèl sèlman ki te gen radyo, ap tande radyo. Nan lakou a, m abite, m fèt nan la, nimewo a te 327 Gran Ri, li potko 527 Gran Ri. Gen twòp konpleksite nan kesyon mizik la ki vin bay yon manno, paske m di w m pase bò lakay mwen se te Dòdòf Legwo, m ap kouri dèyè, m ap admire yon nèg ki rele Aloyus Cadet. E dans ma petite enfance, jenès, kounye a adolesans mwen, m renmen Gérard Dipèvil. M al Kafou detanzantan, m al fè jounen. Se bò Kalbas m desann egzakteman, Obas kole avèk kay Mis Frè Simon. Ou konprann, te timoun, gon istwa y ap bay. A monchè, yè swa mwen ap jwe la, Latayad pa tande. Latayad papa, kote ou te ye la, monchè, monchè, an blan, kravat wouj, se istwa w tande y ap bay. Latayad, wi. E se Lèglensou l te ye. Tout bagay sa yo, men ki fèt menm kreye yon fòm de rekonsepsyonalize, konseptyalize mizik la. Donk, enfliyans rara mwen, se, manman m se moun Leyogàn, epi lè m te timoun, chak te gen vakans, yo pran ti men mwen, yo mennen mwen Leyogàn. Rara enfliyanse m seryezman. Pa rapò avèk kontou mizikal rara, esansyalite kiltirèl la soti lan moun yo, moun yo k ap chante mizè yo, men malerezman, le pli souvan, li tonbe sou do fanm. Se fanm lè yo kritike. Donk, se youn nan enfliyans premyè mwen, anviwònman amonik mizikal mwen soti lan bagay sa. Paske m grandi ladan. Chante, awoyo, lè nèg pikwa yo ap pike, nèg pèl yo ap chante awoyo, o ewa ewa, ewa ewa, kou tande sirèn nan soufle, o li midi, li midi, wo, lage travayè yo pou y al manje, nèg yo, epi bay koregrafi. Donk chante a vin antre kounye a ak tout imaj koregrafik la. Woy, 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 bagay konsa monte. Woy, woy, woy. Madelèn kouche sou do, li leve pye l met lan panno. L ap triye mòpyon pa woulo, ewa. M pa konn sa sa vle di. Epi se chante sa m al renmen. M antre nan lakou avèk yo, epi kalòt. Lè m pran kalòt la kounye a, m al kache dèyè nan koulwa dèyè a, de jèn ap repete. Nan men ki moun wa kite bagy a la? Kan m rete m sonje o gou feray. Ma konsole, ma pran kouraj o. Ma rele aleman, aleman lè miso. Lwa kita, lwa kita, o kò a ni ye. Ma pe rele aleman, o lè miso. Ma rele o lwa kita. Fèt lan yon fanmi trè mizikalize, matant mwen, manman m, toujou ap chante. Paske mwen, lè mwen ap chante. Chapo pay la m prale, chemiz chanm nan m prale. Se yon chante m refè. Men chante orijinal la se, Ti si manyan va, manyan va loumit yo, loko dayifre. Ti si manyan va, manyan va loumit yo, loko. Ti si yo manyan va. Azagan loko, manyan va, manyan va loumit yo, loko dayifre. Chapo pay la m prale. Wè chante, manman m konn ap chante. E gon chante m fè sou plak tap tap la. Chante sa. Ogun wo, ogun wo, se pa tou lè mwen nan san. Ogun wo, ogun wo, se pa tou lè mwen nan san. Jodi a mwen la, demen mwen pa la. Se pa tou lè mwen, se mwen chante, mwen konn chante. Donk, se ke olye m pran Chez nous soyez reine et nous sommes à vous, li te trè bèl mwen tou, li antre nan amoni m, swa m tande, mwen ap sonje ki te nan katolik, ki te nan koral. Raison souveraine chez nous, chez nous, soyez la Madone et qu'on prie à genoux, qui sourit et pardonne chez nous, chez nous. W ap jwenn chez nous an nan bagay la. Pa m di konsa. Nèg vanyan kenbe la pou nou bèf ka bwatye, se pou n trennen blese. Fanm vanyan kenbe la pou n konn sa pou n kache, sa pou n voye jete, bal maske san peye. Tout bon mas ka antre. W ap jwenn tout amoni de legliz la, avèk amoni natirèl la ki chante, sa yo rele chante lwa a. W ap jwenn tout lakay mwen, w ap jwenn tout tou ka Paul Robeson. Lè Paul Robeson ap chante, youn nan pi gwo bariton ameriken, ki mouri an Risi, yon ameriken nwa, w ap santi kout laso. Lè misye ap di w, Follow the drinking gourd, because the old man's waiting for to carry you to Canaan. Follow the drinking gourd. Wè, ou santi n ap chante kout laso yo. Menm si l ta timoun li ka konn pran kout laso, e l pa ka pa pran pa epòk sa a. Donk nèg yo chanje menm sa yo rele le negro spiritual. Men m te enfliyanse pa yon vwa ke m te tande m te timoun. Yo te fin kale m, ti dwèt mwen nan bouch mwen, m tande yon nèg, The black of soup giving, so glou, so glou. M di glou, èske paske m pa t konn sa sa vle di. M tande sa, lakay mwen pa t gen radyo. Premye kòb m fè nan plak mwen, m achte kasèt sa, Lanmè Rara Olene ak tout yon aparèy kasèt. M tande l, m fè misye mete l mwen 20 fwa. E When Sleepy Time Down South. Se di, Now the moon shine. Se sa misye t ap di, m pa t konn sa misye t ap di. M enfliyanse pa nèg sa anpil. Satchmo, se Louis Armstrong. Misye te ret lan panse m, lan kè m, ke m pa t janm konnen. Mwen menm m enfliyanse pa misye. Now the pale moon shining on the fields below. The folks are crooning soft and low. You needn't tell me, boy, because I know, yes, when it's sleepy time down south. Lapli p ap janm sispann tonbe, lèzòm ava toujou reve. Pran kouray, leve tèt gade, syèl ble, move tan pare. Ya va konprann se tout bon vre. Nou apiye sou ti bwa joumou, mwen pa ta ka pèmèt mwen di ke nou fou. Maladi pa bon men dyòl pa gou, syèl ble, move tan pare. Ya va konprann se verite. P ap janm pi mal o, m ap toujou pi byen o. Mezanmi menm si m mande charite nan pye fanmi m yo, m grangou m pa ka manje, m touni m pa ka abiye. On sèl pitit la ke m te rete nan kay la, yo fè konplo, yo voye l nan mache pou m ka pi mal o. P ap janm pi mal o, m ap toujou pi byen o. M ap evolye lan ti sosyete jiskaprezan ki pa ka konn kisa l ye. Si l pwopriyetè ou si l de mwatye, kar syèl ble, move tan pare. Ya va konprann se tout bon vre. Yon ti. Ti manman te k ap lamante. Se timoun nou ye, se sa n te vle. Sa pa pi mal, wi, gras a Dye. Syèl ble, move tan pare. Y a va konprann se verite.